Kisa k ta, tann mwen, tann mwen Loulou. Gon bagay rive pou m pa ka E nan ki yo pitit nèg yo fè w sa menm menm? Fuck you tande, mwen menm m ap di w yon bagay. Men m gen pa pèdi de ponyèt ankò. Avè m w ap pale, nan ki yo pitit nèg yo fè w sa menm? Èske se wè yo wè w konsa yo fè w sa? Ou pa bezwen pale e bay manti. Non kounye a moun yo ap fè m nève monchè. Ou pa bezwen nève, si w ap nève M gentan kokobe menm. Di m non, di m non. M asèpte sò nan m gen nanm. Nan ki yo pitit nèg yo fè w sa menm? Èske se pase w ap pase oubyen? Kounye a m ap di yon moun yon verite, kounye a w ap wè y ap fòse m di m se pa vre menm. M ap pale avè w. Èske se pase nèg yo wè w ap pase yo fè w sa? Yo wè m pase m antre nan mache a. Kounye a pandan m pase m antre. Men moun nan menm, lè y tcheke pou m wè si m wè a. Lè m rive m pa menm wè l menm. Yon ti patnè k rele Ti Bouch. Mwen ak misye nou fè anpil tan prizon. On lè yon nèg ki di m. Ou mèt pale, ou mèt pale. On lè yon nèg ki di m, a, misye lage. M di, si te vre. Kounye a lè m tcheke m wè si misye lage, lè m rive devan baryè kot misye a, mwen ouvè pòt la m antre. M wè yon ti manmi anndan, m di ti manmi, a yo di m ti bouch lage, ti bouch m bezwen. Li di pitanm ti bouch poko lage non. M di e vre? Enben ok. Pandan m ap soti, nèg yo kite m pase devan limyè a. M wè yo, yo te kanpe devan limyè a, mete kagoul yo tou de nwè. Lè m rive nan fè nwè, lè m gade m wè yo gentan yo devan m. Pandan se tan m te mache anvan yo. Yo rele m. Jwè m ba l ou. M di sa k genyen menm. Gen 3 ki parèt devan m, li di, nèg ki bò w ye? M di mwen menm, nèg Site Dipèp. Gen 2 ki reponn mwen dèyè lè m vire gade, yo di nèg Site Dipèp. E moman nou lou makak. Bon nèg Chadado yo ap vin di nèg Site Dipèp. M di mwen menm sa k di w nèg Chadado m ye. M di mwen menm, m di w pa konn moun nan Chadade monchè. M ap bat m fè defans an m. Paske si gentan di nèg Chadade m ye kanmenm rekonèt ou rekonèt mwen. M ap bat m mete m on bò. M di mwen menm nèg an nan nèg Chadade. M di zòn sa menm konnen m pa konnen kote konsa. Li di w pa konnen kote konsa ye. Li di m ba l ou. M ale m kouri vap! Lè m gade m wè 3 nèg gentan sèke m ankò. Depi tan manchèt sa kanpe. Premye kout koulin nan m pran kote m pran m la. Swè bò pwon nan. Kounye a m tonbe, kote m ay tonbe? Nan yon djo kannal. Pandan m tonbe nan kannal la, distans pou m ale pou m leve, yo repase m yon dezyèm ankò. Dezyèm nan se sa. Kounye a dezyèm nan m vin pran an, kounye a m vin piye nan yon panno, m vin pa ka leve. Kounye a yo vin ban m nèt ale nèt nan men sa nèt. Nan sèl men sa. Nan sèl men sa yo ban m nenpòt 9. Nan rèl dlo, nan tout. M ap di nèg la yon bagay kounye a l ap di w non e pa vre. Se ou ki mèt atè to mwen m kwè nan ou wi. Men bò ti mache a menm. Bò ti bò la wi. Bò ti pon an ka.